Mesye li 1 è di maten m pa ka dòmi, fè mesaj sa rive jwenn les hauts gradés de la police nationale d'Haïti, les hauts gradés de l'armée d'Haïti. Mesye nou nan yon kafou ki rele kafou istorik ok. Mwen konnen ke nan moman an la nou gen anpil presyon ke nap pran, presyon entènasyonal, presyon nasyonal, tout boujwa santi, tout gwo chabrak, tout nèg ki konnen grenn yo plen ap rele nou, ban nou presyon pou nou kapab kwape sa kap fèt lan la. Mesye, se pou nou entèlijan. Paske moun sa yo kap ban nou apèl la, yo nan konfò yo, yo alèz. E moun sa yo se krazèd peyi ke yo ye. Mesye nou nan kafou la, nou ka fon bagay pou peyi a yn fwa pou tout. Gade sa kap pase nan lòt peyi afriken yo kot anpil jeneral ap kanpe pou defann peyi yo. Ebyen mesye nou kapab fè istwa. Sa vle di ke sezi opòtinite sa ki gen la, sezi okazyon sa ki la pou nou fè yon ratibwaze jeneral. Ok. Kote ke kounye a la fokis nou te nan ti mesye a sapat yo. Men nou menm mesye nou pral mete grenn nan mouda nou pou nou fon travay de wo nivo. Pou n al pase men pran moun ki kenbe peyi a anba 17 kle yo e n konnen yo. Pou sela mesye, pa pran apèl nèg sa yo. Pou sela mesye, afiche nou avèk pèp la ouvètman pou pèp la konnen kiyès ke nou ye. Pa nan mòde soufle. Ok? Paske le tan ap gen rezon de nou. Listwa pral rakonte kisa nou menm ki te nan pozisyon yerachik te fè. Ok? N ap viv nan 2023, tout moun gon smartphone, yon telefòn entèlijan nan men yo. Yo pral mande kisa wo majò a te di lè Ayiti te nan enpak sa. Kisa n te fè mesye? Sa vle di ke nou pa ka kanpe dèyè do rido ankò. Ok? Se yon sèl kout kle l ye, mache pran vagabon. Kounye a la, n ap di tout moun ki petèt te yon pye deyò, yon pye anndan nan batay pèp la, mete tout pye w anndan zanmi m, paske gade rezilta a. Rezilta a se ke to ou ta se pèp souvren k ap gen, k ap gen rezon de ou. To ou ta ou ka fè pati de moun ki nan lis griye a. Sa vle di si w pa cho ou pa frèt, ou se ènmi pèp la w ye e ou pa dwe nan nouvèl Ayiti a. Nou gen chans pou nou konvèti, nou gen chans pou nou fè yon volte de face mesye. Ok, m konnen mizè fè nou fè tenten, men sèt fwa si ann fon bagay pou Ayiti. Ann chan, ann panse a zansèt yo, ann panse a imilyasyon yo pran, ann panse a batay yo pran, ann panse a sakrifis ke yo te pran. Ann nou pa fè erè petèt ke yo menm yo te fè. Ann pa fè yon batay a demi. Ayiti pran twòp imilyasyon. Lè y ap imilye yon Ayisyen, se nou tout k ap imilye. Mesye, nou nan dènye labou a, nou nan dènye lakal la. Ayiti pran twòp, nou pi mal pase vomisman chen. Latè antyè pa vle wè nou. Sendomeng ap imilye nou. Boujwa santi ap pran avantaj de nou. Mentenan kounye a la nou pa bezwen yo. Nou pa bezwen yo ankò, se kansè yo ye. Pito nou, pito nou tout al plante lyann panye nou, nou manje tanke nou pral fè chen nan pye nèg sa yo. Paske se kesyon, se pitit nou, avni pitit nou ki an danje. Ok, ou wè tan pou yo ede nou, yo pito ap imilye nou, yo pito di pou nou kite peyi a. Donk, guys, nou menm ki genyen yon ti pozisyon nan men nou, fon, fon bagay pou peyi a. Devenu des héros national, afiche nou ouvèteman e bay pozisyon nou klè kon dlo kòk. Kanpe a l'unisson e nenpòt moun ki pa kanpe avèk nou, n ap gentan konnen, pèp la ap konnen ke yo kont pèp la. Osi senp ke sa. Sa vle di afiche nou ouvèteman e nenpòt lòt moun ki pa afiche e ki nan pozisyon de pouvwa ki pa afiche yo avèk pèp la, sa vle di ke yo kont pèp la. Epi n ap mennen batay la jiskobou. Presyon entènasyonal yo, yo p ap mache ankò paske pèp la avèk nou. Pèp la bouke. Se pèp la ki toujou viktim. Se pèp la ki toujou anba lakal la, guys. Ok? Ayisyen pran twòp imilyasyon. Manman nou yo, yo soufri twòp. Jèn fi yo, yo vyole yo twòp. Kiyès ki jèn fi yo? Se pitit nou wi mesye. Se yon kouzin nou y ap vyole a wi. Se yon matant nou, se yon sè nou y ap fè sa. Si se pa ou menm, se yon lòt ki viktim wi mesye. La nan boul figi nou. Sa vle di ke tout karaktè dòm nou efase. Nou pa gen valè. Ok? Kisa w reprezante nan pozisyon, nan pozisyon de pouvwa ke w ye a, autre que restavèk? Nou ka chanje sa une fois pour toutes pou nou devni yon enstitisyon prestigieuze ki fè la fierté d'Haïti ankò, ki mete Ayiti nan pozisyon de glwa ke l merite. Guys, Ayiti se yon pakèt afè l ye wi mesye. Guys, nou ka rebati Ayiti. Guys, Ayiti gen richès si nou met tèt nou ansanm. Nou kapab Dubai, nou, nou, n ap plis ke Dubai. Dubai pa gen sa nou genyen non mesye. Nou gon tè, nou plante wòch ladan l l ap leve mesye. Nou gon jenès ki still young wi mesye. Mesye, nou gen bèl fanm kreyòl nou, nou pa bezwen anyen nan men moun non mesye. Nou gen bèl plaj nou ke nèg yo anvye. Gade Labadi la, Labadi pa pou nou, nou pa ka al benyen Labadi non mesye. Nèg yo vle fè peyi a tounen labadi pou yo, pou nou pwòp etranje nan peyi nou. Nou menm ti nèg nwa nou toujou sibaltèn, nou toujou ap fè ti sousou, nou toujou anba, nou toujou nan tanpri souple, tandiske Desalin ban nou peyi a. Desalin goumen pou nou deja mesye. Ok, nou peye Ayiti kach deja, nou peye Ayiti a lajan, nou peye Ayiti a san, nou peye Ayiti a vi. Sa vle di ke pa gen, nou pa dwe, nou pa dwe sou Ayiti. Ayiti lib. Se pa devan le mond Ayiti lib. Ayiti lib devan linivè, mesye. Kanpe yn fwa pou tout pou n batay. Sòlda m yo, kanpe yn fwa pou tout pou n batay. Jenès la, fanm vanyan yo, kanpe yn fwa pou tout pou n batay. Kounye a la m ap pale avèk moun k ap sere bandi lakay yo. Si w konnen w bandi lakay ou, w ap sere l. Kay ou sa a, li sijè pou l brile. Si w konnen w fanm bandi lakay ou ap sere, ebyen kay pa w la, li sijè pou li boule, pou l devalize e ou menm w ap viktim. Nou pa nan tolerans, menm si se pitit mwen ki enplike, se pou l griye, se pou l boule e se pou Ayiti viv. Paske se sakrifis ke l ye nan moman an. Se sakrifis ke l ye. Nou brè twòp imilyasyon nan peyi blan. Nou manje twòp nèj. Nou manje twòp fredi. Ok? Guys, ban m di nou, peyi etranje pa gon merd ki pi serye ladan l. On merd ki pi serye frè m. Apre de twa jou ou fin gade bèl bilding, bèl bagay epi on merd ankò. On merd ankò. W al travay, gade non, w ap travay kon bourik. Lakay nou lè n travay, nou travay a plezi, nou travay avèk jwa. Ok? Donk ann fè peyi a yn fwa pou tout, ann chavire chodyè a raz. Tout sa k pou griye se pou yo volontye tèt nou pou n griye paske se chwa pa nou ke n te fè. Ok? Pa sere bandi lakay nou, pa sere madan bandi lakay nou. Yon fanmi bandi ki pa vle pase, ebyen anba anba voye yon kout fil ale di men kote entèl sere l anba kabann nan tanpri vin pran l pou mwen, men kote manzè vin sere la a, konprann, l ap kaka kakarèl nan bounda l depi lòtrejou la a, e mwen menm mwen panike, vin pran l pou mwen silvouplè. Donk fè sa n gen pou n fè a, chak moun fè patisyon pa nou. Lame Dayiti, m konnen men w ap grate w lontan. Men w ap grate w lontan e konnya la ou pa bezwen rete tann òd pèsòn moun. Mesye òganize nou antre nou, òganize antre nou pou ke sa k fèt la gen pou fèt. Kite m di w ke tout nèg ki konsène yo aktyèlman la, y ap manche telefòn yo, y ap rele patwon yo, y ap rele bòs yo, y ap rele entèvansyon militè pou vin sove yo. Kite nou di w, avèk ou san entèvansyon, Bwa Kale ap kontinye. Nou p ap kanpe. E si entèvansyon entènasyonal vini la, se pou n manje grenn yo tou, grenn pa grenn, paske se yo ki fè Ayiti nan sa l ye a. Se yo ki fè nou, konprann, tankou yo rele, yo rele nou depo kaka. Se konsa yo rele Ayiti. Lè yo wè yon Ayisyen, ou mèt te gen lajan nan tout tout dan w, ou te mèt gen tout kalite edikasyon nan tout tout dan w, yo imilye nou. Yo pa gade nou pou anyen. Tandiske mesye, nou se prens wi mesye. Nou se prens. Nou se gran. Nou soti nan gran, nan gran wayòm. Istwa nou pa kòmanse avèk esklavaj non mesye. Ayiti pa piti non mesye. Se devan linivè wi, nou lib. Donk, aji antan ke tèl. Pase a laksyon, bwa kale, ratibraze pou yon nouvèl Ayiti. Mwen renmen nou.